Timoun, m leve maten an, m just wè bebe ap lave. Waw. E m poko manje, m pa konn sa pou m fè. M annik parèt, al nan kizin nan. M pran direksyon kizin mwen menm. M al wè sa m ka fè, m diferan de tout lòt gason mwen menm, paske madanm ou pa ka ap lave pou ap tann se li pou fè manje pou ankò mezanmi. Tout pil rad sa yo l ap lave ki pa lojik ditou. M annik met kamera m la, m di ann fè manje ansanm. Timoun, rete la, n ap kalkile m wè sa m pral fè. Tèt m pa gen spageti le maten, sa k pi bon, spageti k ap bon pou ou. M ale chodyè m. Konn medizan. M wè chodyè a koulè fè nwa, na di e dife k fè l sa. E koulè l ki konsa menm timoun, so m mete l pran dlo. Dlo a koule trè piti maten an, m pa konprann sa k pase. E m pral met gan m nan men m la. M ap met gan timoun pou m fè manje a. M pa ka santi epis ankò paske ou konnen fò m travay. M pa ka fè bèy yo santi epis, bèy sa yo. Met gan m pou m fè manje a. E guys, rete konekte avèk chanèl la timoun, ti salami m ale. Rete konekte avèk chanèl YouTube lan timoun paske m pral travay sou li ankò, m pral frape, sa fè lontan m pa lage sou li. M ap eseye la pi devan n ap jwenn videyo trè rapid timoun. Poko gen pwojè feyton, men m ap ban nou ti vlog e de tanzantan guys, ou konprann? Ann ale la, mwen la m ap E m ap oblije koupe nan vlog la vire tounen timoun. Gen bagay nou pap ka wè pou anpeche vlog lan pa long pou l pa dire 10, 15, 20 minit pou nou ka gade tout ok yo. M mete dlo m sou dife timoun, m mete dlo spageti a sou dife. E m pase alimèt dife. E yè tèt chodyè sa kraze. Bon m ta ranplase guys. Ou konprann? Ale la m ap rache ti salami an la guys. M retire anpil ladan pou nou. M pa bezwen wè. M te rache. Nou pa bezwen wè. Bon, genlè m pa t ko te menm fini menm guys. So n ap fè sa la timoun. La n ap kalkile kisa n pral fè. Ou konnen. E fanm ki konnen kijan l ka fè afè e nou menm se e pa pratik nou li ye, nou gen dwa pa tankou tout lòt yo, diferan de kèk gason. Nèg la fèt andeyò, l ap di li pa konn fè manje. Kòman w fè fèt andeyò epi w pete a malere w ap di w pa konn fè manje. Depi yo desann lavil 3 jou yo gen la yo gentan nèg lavil, yo pa sou fè anyen. Timoun m ap lave ti zonyon m, ti piman dou, m fè sa yo, sa m wè m pran. Pa konnen m mete sa m jwenn. M fè spaghetti a la. M pa tout bagay m pral mete la nou pral wè tou. E fò m koupe videyo an li pa ka twò long guys. N ap frape timoun. Nou pral pote bèl videyo pou nou guys. Pataje videyo a timoun. Fè plis moun ka wè li. Konprann? E m pa menm montre nou lè m dekale zonyon an timoun la m ap rache l. M ap koupe l. M tou koupe piman dou yon fwa. M pa montre nou guys pou evite twò long pou nou viv sèlman ti sa k ap fèt lan. La guys so de prevwa m poko konnen nan pita m ta pral fè yon bouyon. Malgre m pa t fè l, m te retire glas lan. M te retire vyann nan nan frijidè an guys. Pi ka fann paske fè yèl. Malgre sa, m te remete l ankò. M pa santi m te kapab. Bouyon an rete pou yon lòt jou. Ok timoun, ann ale la. E nou pral mete espageti an timoun. Nou kase espageti an, nou mete l nan dlo guys. Pou espageti an ka bouyi. Konprann? San kanpe, sa se gason total, men. Pa tout moun ki ka fè l. E fò m di nou byen bebe a kontan lè l ap manje espageti. Si se pa mwen ki fè l, li pa santi l alèz. Li renmen sa anpil, anpil, anpil. Pafwa m ap travay, li fè m kite travay mwen m al jere sa pou li timoun. So, m t ap fè ti danse la. Konnen. Sa ap pran tan pou l bouyi. M te oblije avanse videyo a. M te rann li trè kout timoun. Konprann? Decheke l, m vire l. Fè videyo a ale trè rapid guys. So la, m pral koule espageti an timoun. M pral koule espageti an, m fè sa byen rapid guys. San kanpe. Ale n ap frape guys, n ap frape. La nou koule dlo espageti an timoun. Nou rense chodyè ke l t ap fèt ladan l lan. Ok, nou remete l sou dife ankò guys. Paske lè w pa rense l, li pral fè l lèd. Nou an dlo pral kaye ladan, m rense l. Epi m mete l sou dife ankò timoun. Epi m louvri dife a pi gwo, ba l yon ti volim. Epi la m mete lwil timoun pou m fè spaghetti an. Bon, n ap fè sa byen rapid guys, ok. M mete lwil la. Epi la m pral montre nou chodyè a guys. M mete salami timoun. So, m pa t ap ka kenbe l pou kò m menm. M retire l. M ta mete plizyè bagay timoun. E m pa ka kite videyo a twò long, ok guys. M pa t ka kite videyo a twò long. Malgre sa l long kanmenm timoun. Tout sa m fè pou l pa long, li long kanmenm. Pito m te koupe ladan yo guys. La m pral mete epis, m met pat tomat, m mete e m pa sonje non bagay guys. M pa chèf kizin. Ok, se jodi a m te fon pase men nan kizin nan. M te di m ap fè manje tout jounen an, malgre sa m pa fè li. Ok guys, so mete tout sa m jwenn pou m fè spaghetti a bon, el te gou vre. Spaghetti a te vrèman jenyal timoun, li te bon anpil. E kòman yo rele bagay sa menm, m pa konnen. Mete nan manje a guys, ok. So, franchman timoun, m te oblije koupe tout videyo an, paske lè m gade videyo a pati 8 minit, m koupe ladan anpil, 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 anpil. Malgre sa, m poko konnen si m p ap retire ladan ankò pi devan. La timoun, men spaghetti an, ok. Spaghetti an. Spaghetti an gentan fin fèt timoun. Bon bagay.